toujou kontinye ap vòlè, ap piye. Nou menm nou pa rekonèt konsèy sa. Konsèy sa m pa rekonèt li. M pa prèske baze sou li tou. M pa rekonèt li. E l ap enstale tou, e sou kout zam l ap enstale. Fon ti pale nou de Bon Repo. Kijan sa ye? Kijan lavi a ye nan Bon Repo? Bon, m panse ke nou pran imaj Bon Repo, nou wè kòman bagay yo ye. Sa vle di, malgre nou menm yo toujou ap trete nou mechan, ap di nou kriminèl, men m panse avèk imaj nou sot pran la yo, jan nou sot wè vi an ye Bon Repo, sa vle di m panse ke popilasyon an li menm an swa, li gen pou l wè e pa nou k pwoblèm nan. E pa nou menm. Si e nou k te pwoblèm nan, nou te ka fè menm jan a lapolis. Menm jan kòmsi Theriel Thelus kounye a la, meri e sou kont li l ye. L ap pouse nèg yo pou y ap kraze kay moun Taba, fè yon pakèt bagay. M panse tou, nou menm tou, nou te kab kraze kay Bon Repo, kraze kay Latan, kraze kay tout kote, komin nan lage nan men nou. Kwadèboukè, tout komin nan e nan men nou l ye. Sa vle di m panse nou wè kòman popilasyon ap viv. Pèp la li menm kounye a k pou kale je l. Poukisa nou fè diferan de lapolis, nou pa kraze kay yo? Kòman? Poukisa nou fè diferan de lapolis, nou pa kraze kay yo? Non, tande, nou menm se pitit popilasyon an n ye. E nan mitan kominote a n ap viv. Se nèg yo k ap ofri kominote a nou menm. Avan tande nèg ap vin di w leta gonfle lestomak, pale anpil, ti vòlè yo bay kòb ki pou ranse. Laboujwazi bay kòb ki pou ranse. Anyen serye k p ap regle. Nan dènye vòys ou te lage a, ou te pale sitou avèk yon kamarad ki se te, ki se. Rosemond Jean. Ya. Donk, nan vòys sa a, ou t ap eseye eksplike ke peyi a fin kraze, e ti medam yo, yo konn fè yo di yo konn moute nan Petyonvil, yo kouche avèk bèt, avèk chen, etsetera. Lapolis tire depi sou moun sot nan geto. Donk, èske w ka fon ti pale anplis de repons sa w t ap eseye bay ak Morvan avèk Rosemond Jean? Ya, paske, ban m di w, pa jou, gen plis pase 10 a 15 nan ti medam nan katye popilè yo k ap pèdi lavi yo. Depi nèg yo jwenn medam yo nan lari a, yo gen tatouaj sou yo, yo pran yo moute blende avè yo. Lè yo pa vyole yo, yo lage yo, yo tiye yo. Gen anpil nan medam nou yo ki toujou vin ba nou rapò nèg yo pran yo kouche yo. Sa e lè yo pa tiye yo. Sa vle di nan zòn nou yo, tout moun ap viv mal. Sa vle di pandan y ap trete nou bandi, lapolis sa moun nèg y ap rele polis yo pi bandi ke nou. Yo pwouve ke yo pi bandi ke nou. Imajine w jounen jodi a la, polisye a gen nimewo m pandan l nan blennde a l ap travay, l ap rele m, l ap pale tout sa l vle avè m, pandansetan l jwenn li sou telefòn yon lòt moun li tiye l. Èske kounye a la, popilasyon k pou kale je l? Èske enstitisyon lapolis la se sa li te di polis yo pou yo fè, tiye tout moun yo jwenn pa gen arestasyon? Èske se sa k ap pase la? Lapolis pa arete moun ankò. Nenpòt moun yo jwenn ou, se annik pran al tiye. Pandansetan, m panse anndan enstitisyon lapolis la, yo di nèg yo, menm yon bandi k ap goumen avè w, depi l abandone, se degaje w pou w kab tire l, ou pa gen dwa tire l pa do pandan l ap kouri. Men kounye a jounen jodi a, e popilasyon sivil la ki pa gen zam nan men l, se yo nèg y ap asasinen anndan peyi a. Ou te fè yon apwòch nan dènye sòti an ki te montre ke madan nèg ame, madan bandi pa bandi. Menm jan madan polisye, li pa polisye. Ou ka fè yon ti avanse sou sa pou eksplike pou moun yo ka konprann byen sa w vle di? Ok, reyalite a men kisa li ye. Mwen menm gwo lwa, m konnen madanm on polisye pa angaje l de sa polisye a ap mennen. Chak moun ta dwe asime konsekans zak li. Men lefètke nèg yo vin ba nou leson moral, se fanmi nou, se pitit nou, se madanm nou, se zanmi nou, se moun k ap viv bò lakay nou, ki pa menm gen rapò avè nou, k ap pèdi lavi yo nan lari a, nou menm tou n pran nòt. Yeah, nou kopye leson nèg yo ba nou an. Nou di yo, yeah, n ap ba yo dikte a tou, e konsa l ye. Nan batay pou Kanaran, èske w kòmanse santi ke sa w te vle fè nan Kanaran, ou kòmanse rive nan rezilta a? Èske Leta pote dlo, pote kouran? Kòman sa ye? Bon, Leta pa pote anyen. M panse ke nan ane sa yo n ap viv la la, m panse e mwen sèlman k fè sa. Reyini tout Kanaran ansanm. 60 katye a. M reyini tout Kanaran ansanm. Sa vle di tout Kanaran, pa gen oken goumen nan Kanaran antre lòt pou di mwen menm m ap goumen a entèl, entèl ap goumen avè m. Tout Kanaran nèt ap viv ansanm. Menm jan kòmsi kounye a tout katye popilè yo ankò, nou vin fon sèl, nou kopile n ap viv ansanm. Sa vle di, pa gen Leta tou, m pa pral pale de Leta, pa gen Leta. Gon gwoup nèg ki met tèt yo la, ki pa eli, ki pa gen okenn imilite, nèg yo vòlè y ap vòlè, se bwote y ap bwote, negosye avèk blan pou vin pran tout sa n gen la ba yo, epi kounye a, men sof ke nèg yo byen konte mal kalkile. Gen bagay nou pran atè a la, w pap ka pran l non. Sa e ti batay n ap fè la, gen gwo batay ki gen toujou. E gen batay mond pou sa k gen la. Gwo batay vle di? Yeah. Lè w di gen gwo batay ankò ke dèyè, vle di kisa? Non, sa nou gen ba sòl nou bezwen pran an. Yeah. Gen gwo batay k ap tann pou li. Yeah. Nèg yo konnen yo pa kapab. Viv Ansanm pa nan CP. Donk li pa nan konsèy prezidansyèl. Ki altènativ li? Non, nou menm e nan kan pèp la nou ye. Nou pa nan kan kenn moun. Nou pa nan kan ni Kanada, ni Etazini, ni sesi, ni se lòt bò. E bò kote popilasyon an nou ye. Toutan nou pa wè sa k ap fèt nan enterè popilasyon an, pou popilasyon an dakò pou l pran lari, pou l di wi, wè si popilasyon an sòti kounye a la, li dakò koulèv 7 tèt sa, nou menm n obeyi. Donk sa vle di n ap swiv pèp la. N ap swiv pèp la. Ya, n ap swiv pèp la. Èske sa ta vle di tou nou prè pou chita avèk nenpòt moun ke pèp la chwazi? Nenpòt moun popilasyon an chwazi nou prè pou n chita avè l. Paske nou menm, se nou menm sèlman k vwa moun yo. Moun yo pa kapab ankò. Ay nèg yo, moun yo pa ka manifeste, yo pa ka pale, moun nan gen moun li mouri li pa ka kriye. Sa vle di yo nèg yo mete moun yo nan yon kondisyon, pa gon moun ki ka revandike de anyen. Se nou k vwa popilasyon an la kounya. Nèg yo vle pase vwa nou anba pye. Manti. Ou gon konsèy ou vle bay ak leta oubyen ak popilasyon an? Bon konsèy mwen menm vle bay avèk popilasyon an, m ap di moun yo, tout nèg nou wè k ap kore sa nou wè yo bay nou la a, kòm manm KEP yo la, kòm vòlè la, koulèv 7 tèt sa yo, pa tande nèg sa yo. Nèg sa yo gen kòb nan men yo deja. Ya, oligat yo gentan mawon yo pran elikoptè yo kouri la. Yap peye kòb pou divize batay viv ansanm nan. Batay viv ansanm nan, li pa ni pou mwen, li pa ni pou Krisla, li pa ni pou Izo. Amnisti an e pou popilasyon an nou bezwen l. Nou menm kote nou ye a nap viv alèz deja. M dòm alèz, m manje alèz, m bwè alèz, m woule machin alèz. Se popilasyon ki pa ka alèz. Se popilasyon an nou bezwen ki amnisti a. E pa nou menm. Mwen gen anpil moun ki pèdi l. Popilasyon ayisyèn nan e yo k bezwen amnisti. Yo pa ka mache. Yo pa ka al kenn kote. Yo kwense yon sèl kote. Yo pa ka manje. Yo gen yon pakèt bagay yo bezwen. E yo k gen bezwen l. Se pa nou menm. Bon m alèz deja. Kounye a la m bezwen 2 blende vin veye m la. Lajan m fè yo vin veye m. Kisa m alèz deja. E popilasyon k bezwen amnisti an. E pa nou menm. Nèg yo ap bay li o kondisyonèl. Y ap fè, y ap fè, kòman, y ap fè dilatwa avè l. Y ap fè kòmsi n ap goumen pou amnisti. An jan popilasyon ap viv la la a. Bon nou trete l pi mal ke bandi. E popilasyon k mouri pou mwen, e popilasyon k mouri pou Izo, e popilasyon k mouri pou Ti Lapli, pandan nou menm n ap viv alèz, ou wè e nou k bezwen amnisti? Oubyen e pèp la k bezwen amnisti? Sa k vle konprann ya konprann. Sof ke m di nou batay la e pou nou li ye. Alò Jeff, ou di ke ou kanpe kote popilasyon an ye. Alò gen anpil moun ki ta fè kwè nan revolisyon ki ap fèt lan, se souvan ti malere, kamyonèt malere k ap brile. Donk ki lekti ou sou sa? Bon, m panse ke nou konnen gen anpil nan medya, e medya pa nèg yo li ye. Depi gen yon bagay k ap pase nan peyi a ki kont oligat yo, w ap wè gen anpil nèg ki toujou gentan pran mikwo ki di w se ti malerèz k ap viktim. Men depi kilè ti malerèz ap viktim? Lajan Petro Caribe a pa t viktim malerèz yo? Lajan rekonstriksyon Kanaran an pa t viktim malerèz yo? Tout sa nèg yo bwote pandan pèp la grangou, y ap soufri la, pa viktim malerèz yo? Se mwen k bloke lari pou chanjman malerèz yo k viktim yo? Se mwen k rele aba sistèm kowonpi a ki viktim malerèz yo? Men kote konsyans lan ye la? Alò Jeff, alò, daprè sa k ap sikile sou rezo sosyal la, Viv Ansanm ta sanble se yon enstitisyon k ap kore Guy Philippe. Sa w panse de sa? Bon, nou menm, nou pa kore Guy Philippe, nou pa kore ni X ni Y. Nou kore popilasyon an. Si popilasyon an, kounye a la, li chwazi di se Ariel ankò l bezwen met.